Ou wè nan lavi lè w ap soufri, poze tèt ou kesyon pou ki rezon w ap soufri. Èske se paske w pa gen chans oubyen ke Bondye bliye w? Non, Bondye pa bliye w. Paske gen de bagay k ap pase nan lavi w ke Bondye poko jwenn wout pou l fè ansanm avè w. Se rete pran tout sa w ap pran yo avèk kouray. Ou wè lè pòt la gen pou l ouvè, l ap ouvè. Yon sèl bagay, toujou rete nan Egzòd 14 vèsè 14. Paske gen yon jou k ap vini, Bondye ap travèse w devan lamè wouj la. Gen yon jou k ap vini, gen de mèvèy w ap wè nan lavi w, ou pa gen bouch ki pou pale. Yon sèl bagay ou gen pou fè, fè Bondye konfyans. Paske si w pa fè Bondye konfyans, gen de moun k ap ba w pwoblèm. Si ou menm, se ou menm ki ou pa fè Bondye konfyans, se tèt pa w fè konfyans, ke w ap pèdi batay la. Epi, fò w tande vwa, rete pou tande vwa Bondye lè Bondye ap pale ansanm avè w. Mwen se yon moun, mwen renmen travay anpil. E m renmen moun anpil tou, bò kote m. M renmen viv avèk moun e travay mwen se travay pou travay avèk moun. E m renmen tout moun, timoun kou granmoun. Mwen gen amou pou travay mwen. Epi m te rive yon pwen non, lè m jwenn pwoblèm nan travay mwen, m toujou rete nan Egzòd 14 vèsè 14. Ou ta renmen rete nan Egzòd 14 vèsè 14? Ebyen, lè w jwenn yon moun nan travay w la ap ba w pwoblèm, se rete an silans. Gon jou k ap vini, gon lòt moun ki gen bezwen w. Gon lòt moun k ap tann ou. Epi ou wè lè Bondye ap fè travay li, o se tankou yon kout eklè. Sa fèt rapid rapid. M gen yon moun ki t ap ban m tèlman pwoblèm nan travay mwen. M tèlman rete an silans, m pran kou, m pran kou, m pran kou, m pran kou. M tèlman se yon moun ki renmen mepriz, mwen meprize anpil. Epi, dènye jou a, m te gen yon lòt moun ki t ap tann mwen. M gen yon lòt moun ki t ap priye nan Egzòd 14 vèsè 14 tou. Epi, jou sa a, se tankou m se te yon kout eklè ki te eklate, epi loray la gwonde gow! Ou konnen ki sa loray la fè? Loray la gwonde epi li boule m. Pandan loray la boule m nan, m di, non, m p ap kite loray la boule m non, epi m di, gade, loray la boule m, men fòk mwen kapab panse kote maling nan ye a. Epi menm kote a tou, mwen pansman pa m nan se te pansman, m pran telefòn, m rele bòs mwen, m di bòs mwen gade, kout loray sa li boule tèlman fò. M p ap rete nan menm kote a ankò pou loray la retounen boule m ankò. M p ap rete nan menm sitirasyon ankò kote pou kout eklè a vin frape m twò fò pou loray la ka tonbe sou mwen. Epi, menm kote a tou, epi bòs mwen te di m konsa, ou konn sa k pase? Ou gon lòt chemen ki ouvè pou ou. Jodi a, jodi a ou pa rete nan plas loray la te tonbe a, ou prale nan yon lòt lokal. Se lè sa a wi Bondye te prepare pou mwen. Poutan dat m t ap pran kout eklè, loray la pa t janm ka tonbe. Paske m te rete nan Egzòd 14 vèsè 14, m t ap tann Bondye pou Bondye rele m, m t ap tann Bondye pou Bondye te ban mwen yon lòt travay. Epi sa fèt kòm yon kout eklè, sa fèt tèlman fasil. Epi menm jou, m rele di bòs la, m p ap rete nan travay sa jodi a, demen si Dye ve, bòs la gentan voye m nan yon lòt travay. Lòt travay la, lè m te rive a, m te jwenn yon moun ki t ap priye, ki t ap tann mwen. M ap di w, ou wè lè ke ou jwenn yon pwoblèm nan travay ou, se rete nan Egzòd 14, vèsè 14. Priye, veye, priye, veye, paske lavi a gen anpil difikilte ladan l. Ou wè jou ke Bondye fè kout eklè sa, loray la sot tonbe a. M pa t panse ke m te gen bil pou m te peye. M pa t panse ke kisa m ta pral fè, kijan pou m te fè pou m t ap kite yon travay, ki kote m ta pral jwenn yon lòt. M di gade jodi a, loray la tonbe, l boule m. Ebyen, m p ap rete nan menm plas la ankò pou loray sa, pou dezyèm kout eklè loray la k pral tonbe a, sèke l ap tou fini avè m. Epi m te di Bondye, epi jodi a se dènye kout eklè, se dènye loray la ki tonbe sou mwen an e l p ap tonbe ankò. Lè w jwenn yon moun k ap pèsekite w, non, gade, pa fè moun desepsyon. Pa fè moun fache, pa fè moun joure, pa kite moun nan, l ap joure w ou menm ou rete trankil. Epi, pa fè move san tou pou w kapab genyen, pou w kapab fè, fè maladi, se rete trankil epi priye Bondye, priye Bondye epi Bondye ap voye yon lòt kote pou ou, Bondye ap rezève yon plas pou ou ki pi fasil. Ok? Jounen jodi a ou ka jwenn se patwon sa k ap ba w pwoblèm. Gon lòt kote ou ka al mande travay, l ap ba w travay. Jounen jodi a ou ka jwenn se travay sa ki pa vle wè w bò kote l. Tou sa w fè pou bòs la, li pa janm bon. Demen si Dye vle gon lòt moun ki bezwen w, ke li menm li ta renmen pou fè sa pou li. Ok? Sa yon moun jete pa mepriz, yon lòt ranmase l pa bezwen. Sa ou wè jodi a, manje ou wè ou pa renmen ou pa renmen manje a, gon lòt moun se manje sa l ka manje. Pran egzanp. Pran egzanp, si w wè jodi a, ou leve jodi a, ou manje yon mayi moulen, mayi moulen an deranje w, demen si Dye vle ou retounen manje l ankò. Men, si w fè twazyèm fwa w ap manje l, katriyèm fwa w manje l, ou wè ke li deranje w, ebyen gon pitimi devan an ki bezwen w. Gon pitimi devan an ki di w konsa, gade wè, si w manje l, l ap desann tansyon w. Ok? Ebyen, se menm jan tou, lò ke ou wè yon moun ap ba w pwoblèm, ebyen, se rete trankil epi gade chemen an. Epi tande vwa Bondye lè Bondye ap pale ansanm avè w. Se sèl ti konsèy sa m te ka ba nou pou jodi a. Mwen menm m son moun, m pase anpil kote e m son moun ki gen pasyans, m ap travay. Men ke Bondye beni m, Bondye toujou ouvè pòt pou mwen, e m toujou renmen pou m ede avèk sa Bondye ban mwen, avèk ki kote ponyèt mwen ka rive. Ebyen, e tout ti konsèy sa m te ka ba nou. Ok? Men toujou abòne chanèl mwen an. Epi, tout bagay ap mache byen. Travay. Travay se libète. M ap travay. Epi, m ap fè avans. M renmen peyi m, m renmen fanmi m, m renmen pou m ede fanmi m. Abòne chanèl la. Ok?